Byen, zanmi mwen yo, mwen salye nou nan non Jezikri, e mwen kontan pou mwen kapab chita devan ou, e an kèlke sòt pou nou kapab reflechi ansanm sou kèk bagay ki konn sètèn fwa domine lespri w, ki konn ba w anpil pwoblèm, o pwen ke sa konn rann ke w konn santi w sèl, akoz sètèn fwa se mank de jesyon ki pèmèt sa. Se ou menm ki manke jere relasyon w avèk moun ki anpil fwa konn pèmèt ke w konn santi w sèl, lè w ap gade lòt moun, lè w ap gade w konparativman avèk lòt moun, ou wè w diferan, ou wè petèt lè w nan kèk difikilte ou konn wè w pou kont ou. E mwen vle eseye ede w avèk kèk ti konsèy ki kapab pèmèt ke gen sètèn amelyorasyon ki pote nan fwotman ou menm avèk moun. M ap di w ke fwotman ou menm avèk moun, gen limit moun nan p ap ka rive avè w. Sèl moun k ap rete stab avèk ou se Bondye l rele. Men, gon aranjman, gon fason ke ou menm ou fonksyone, m garanti w, w ap jwenn plis asistans ke w jwenn moun abandone w, ke w jwenn moun kòmsi kouri lwen w kèlkepa. Paske gen anpil moman difisil ke nou konnen, se nou menm ankò ki fabrike afè nou, de pa jan nou montre swa nou twò pèsonèl, gen moun ki rezève sou li menm nan sans ke li pa twò renmen abòde moun, li pa mele nan sa moun ap fè, li pa nan kontribye, li pap bay moun bakòp, konprann, li yon ti jan twò rale kò l. Paske Bondye rele nou pou nou viv ansanm. Si m ta gen yon premye konsèy ke m t ap lanse avèk ou, m t ap di w fè sa menm jan Jezi Kris te konn fè l. Fè moun ki pre w yo ap souri, fè moun ki pre w yo ap souri, mete yo nan anbyans, epi sa ap pèmèt moun ki lwen w yo apwoche pou yo vin jwi anbyans sa a tou. Bondye beni w. Moun ki pre w yo, byen trete yo. Moun ki pre w yo, byen sèvi avèk yo. Pa maltrete yo, pa repouse yo, pa joure yo, pa epuize yo mal, pa gaspiye sa yo genyen. Moun ki pre w yo, plis mete afè w o sèvis yo olye ou ap kòmsi epuize sa yo genyen. W ap sezi wè, yo menm ankò y ap mache di sa, y ap mache di kòman ou s on bon moun, kòman ou s on moun ki renmen apresye moun. E w ap sezi wè moun ki te lwen w yo, moun ki t ap kouri lwen w yo, y ap anvi rekonèt ou, y ap anvi rete bò kote w. S on gwo konsèy ke m ba w wi. E s on bagay anpil moun pa jere. Rezon k fè anpil lòt moun kouri lwen yo, se paske moun ki pre yo a, yo pa byen trete yo. Si w pa trete moun ki pre w yo byen, kòman lòt moun ki lwen yo pral fè vini? Anpil fwa, ou konn chita yon kote w ap bay blag, gen moun, lè l tande tout moun ap ri, yo wè w chita nan mitan, e se ou k ap bay blag la, moun ki te lwen yo ap apwoche pou yo vin tande, sa entèl ap di avèk entèl konsa, sa entèl ap di mesye dam yo konsa a, ki fè ke yo kontan, ban m vin tande. Alò kèk bagay l ap di yo, moun nan ta renmen tande. Li ta renmen patisipe nan blag sa. Li ta renmen gen lajwa tou. Men si l wè tout moun yo, y ap fè w desepsyon, y ap joure w, y ap pale w mal, li p ap pwoche. Si w wè l ta pwoche zòrèy li, se pou l ka tande egzakteman ki sa w di pou l ka mache al di lòt moun sa pi devan, menm lè l pa t pre w. Se sa k fè, Jezi Kris, lòske li te avèk disip yo nan ministè li, li te byen trete yo. Li trete yo avèk amou. Li trete yo kòm de bon zanmi. Hein? Jezikri, li se modèl. Se li nou dwe swiv. Sa fè mwen m ankouraje nou. Petèt gen moun ki nan ministè, moun ki pre l yo, l pa byen trete yo. Gen moun ki nan enstitisyon avèk yo, yo pa wè yo byen. Ou konprann? Ou bezwen trete moun byen. Ou bezwen trete moun ki pre w yo byen. Moun w ap epuize, w ap voye pou ou fè sesi, fè sela. Menm jan ou menm ou ka voye l pou l achte manje pou ou. Ou ka achte manje, fè l achte de manje, fè l achte de bwè. Hein? Rann li egal avèk ou, rann li santi l alèz. Moun ki ret lakay ou, byen trete yo, pou lòt moun tou pa wè w mal. Pou yo ka wè imaj Jezi Kris nan lavi w. Jiskaprezan, malgre gen anpil moun k ap preche levanjil, k ap fè yon ta de choz, k ap di yon bann bagay, ki gen gwo pòs nan sosyete a, yo pa trete moun byen. Yo pa trete moun ki pa sot nan zantray yo byen. Gen moun depi pitit yo a madanm yo byen, zafè gade lòt moun. Li pa posib. Sa yo konpòteman sa yo, Jezikri kont yo. Jezikri pa renmen yo. Jiskaprezan gen moun ki pa vle pran konsyans. Sou wè jan y ap aji avèk lòt moun. Sou wè jan y ap aji avèk moun ki pa pitit yo, ki pa sot nan san yo, ki pa frè yo. Li pa posib. Li lè pou nou chanje de konpòteman, de kè. Pou nou gen yon kè bèje. Pou nou gen yon kè ki sansib. Ki renmen bay moun valè. Ki renmen mete moun an evidans. E se sa k pral fè ou menm ou gen plis valè. Si w pa trete moun ki pre w yo byen, moun ki lwen w yo ap kouri pi lwen w. Se ti konsèy mwen pou ou, fè l a limaj de Jezikri. Byen trete moun ki bò kote w yo, byen sèvi avèk yo, epi moun ki lwen w yo, y ap apwoche pi pre w. Se te ti konsèy mwen pou ou, zanmi w Belizaire Pierre Relus. Sa ap itil ou. Gras Bondye kouvri w.